Mwen byen kontan pou m avèk nou ankò yon fwa pou yon bon moman de travay. Men, avan nou kòmanse, nou pral lapriyè pou Bondye kapab beni travay sa a. Donk, nou pral mete nou an pozisyon de priyè, n ap bese tèt nou, n ap jwenn men nou, epi n ap lapriyè pou kont nou nan kè nou, jan nou abitye fè l lè n al legliz. Kounye a, an bon sitwayen peyi Dayiti, nou pral salye drapo nou. N a pral kanpe byen dwat pandan n ap koute im nasyonal nou. Mwen byen kontan pou m avèk nou ankò jodi a. M ap di nou tout bonjou. Bonjou timoun, bonjou granmoun, bonjou tout moun. Mete nou pre pou nou al travay avèk mwen, mete tout afè nou deyò, kreyon nou, papye nou, ardwaz nou, nou pral kòmanse travay. Kòm toujou, n ap kòmanse pa le langaj. Nou konnen deja, nou konnen di bonjou. Epi nou konn di non nou, nou konn ba non nou lè yo mande nou. Kounye a yo kab mande nou nan ki lekòl nou ye. Te kòmanse l deja, reponn mwen. À quelle école es-tu? Je suis à l'école Toupatou. Je suis à l'école Toupatou. Mentnan, m ap mete devan nou paj ki jis devan an. Al ladan li, paj sa a. Nou te deja chèche tout mo ki gen a ladan yo, mo ki gen i, mo ki gen o. Kounye a, n ap chèche mo ki gen e, gade ti desen yo. Wi, nou kapab jwenn. Nou gen grenad, nou gen melon, nou gen cheval. Ebyen, n ap chèche ti mo sa yo. N ap gade desen yo. Gade kijan nou fè l, epi n ap mennen cheval nan cheval, grenad, n ap mete yon trè. Nou di cheval, nou di grenad, nou gen melon. Kilès nou gen ankò? Chèche pou nou wè si gen lòt ki gen e ladan yo. M kwè ke sè tou. Epi nou pral repete apre mwen, n ap pwononse byen mo ki genyen e ladan yo. N ap repete apre mwen. Mo yo ekri anba a, wi. Une grenade. Ankò. Une grenade. Un cheval. Un cheval. Ankò. Trè byen. Un melon. Ankò, n ap pwononse yo ankò. Une grenade, un cheval, un melon. Tout le monde va répéter ça. Très bien. Maintenant, c'est fini pour le langage. On va passer à la lecture. On va toujours lire la même lettre. Ki lèt sa ye n ap li a? La lettre E. Men n ap mete paj lèt E a devan nou, chèche l nan liv la. Tout moun jwenn paj la, nou pral li l pou kont nou piske nou te li l deja. Nou gade gran E yo anwo a, men nou konn ki E n ap li. Alezi. Ok, je vais reprendre pour vous. Gade si nou te byen li li. E, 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 E. N a pral nan liy anba a. E, E, O, A, E, I, I. Bravo, m si ke tout moun li li paske nou konn tout lèt sa yo byen kounye a. Mentnan gade mo ki anba yo, anba desen yo. Les mots qui sont en bas. Gen de ladan yo nou sot wè deja pandan m t ap fè nou pwononse mo yo byen. Kisa n te wè? Gade premye desen an. Le melon. Ale jis nan bout lòt liy nan ankò, kisa nou wè? Le cheval. Apre melon an, kisa nou wè? Gad desen an, kisa yo ye la? Les cheveux. E sa, nou konnen yo deja. Les yeux. Nou te wè tout mo sa yo anko pandan n ap fè evèy. Cheveux, les yeux, nou te wè yo deja. Ale, nou pral li tout mo yo. Premye desen. Kontinye. Trè byen. Wi, m ap reprann yo ankò avèk nou. Le melon, les cheveux, les yeux, le cheval. Voilà. Maintenant, on va reprendre tout seul tout ce que nous avons lu là, depuis la lettre E jusqu'au dessin, jusqu'au cheval. Allez-y. Ok, ça va. Maintenant, c'est fini pour la lecture. On va passer à l'écriture. Nou pral jis anba paj la, nou wè deja wi kisa nou pral fè. Kisa nou pral fè? Nou pral ekri la lettre E entre les deux lignes. Avèk kisa n ap ekri lèt E sa a? Avèk kreyon sou papye. Mentnan, sou papye nan liv la, nou mèt fè l dirèkteman. Il faut bien tenir le crayon. Kijan nou te kenbe kreyon ankò a? Entre, nou konn non yo kounye a. Le pouce et l'index. Comment on va tenir le crayon? Entre le pouce et l'index. Nou konnen n soutni l avèk dwèt ki apre a, nou depoze men nou pou nou trè alèz. Ok, maintenant on va rester entre les deux lignes. Je monte, je tourne, je fais une boucle, c'est E. Ale, kontinye. Monte, desann, fè yon bouk, se E. Je monte, je descends, je fais une boucle. Regardez bien, n ap pale pandan n ap ekri, epi anba chak E, n ap fè yon lòt E entre les deux lignes. Allez-y. Maintenant, c'est fait pour l'écriture. On va passer aux maths. Maintenant, nou te wè des objets ki te gen deja menm koulè, pa menm koulè, nou gen dwa jwenn yo. Mentnan, m ap mete des objets devan nou. Ou wè li? M pral mete ansanm tous les objets qui ont la même couleur. Tout sa k gen koulè sa a, men m mete yo ansanm. Sa gen koulè sa a, mete yo ansanm. Sa gen lòt koulè a, mete yo ansanm. Mentnan, nou pral chèche nan materyèl nou tout objè ki gen koulè lo sa a ke m pran nan men m nan. Tout sa yo, nou wè yo, n ap pran tout nou menm tou des objets ki koulè sa, kèlkeswa kantite a. Mentnan, tout koulè sa yo, tout objè sa yo nou wè nan men m nan, m ap di yo, yo gen koulè wouj. Ces objets sont de couleur rouge. Ki koulè objè sa yo gen nan men m nan? Oh, trè byen, ces objets sont de couleur rouge. M ap di nou yon bagay wouj ke m konnen. M konn tomat. Yon tomat lè l byen mi, ki koulè l ye? Li wouj. Ou menm nan tèt pa w tou, w ap chèche nenpòt ki bagay ou konnen, men ki gen koulè wouj. M sipoze chak moun dwe jwenn yon bagay, sa k jwenn yon seriz ki wouj, ou kapab gen yon bèl jip ki wouj tou wi. Gen flè ki wouj, kankou choublak, lòt flè nou konn ankò ki wouj, nou kapab kenbe yo nan tèt nou. Men tout moun gen nan tèt yo koulè wouj sa a. Pou nou kapab asire nou ke nou genyen, n a pral nan bwat kreyon an, chak moun ap pran kreyon wouj li. N ap gade l byen. Ki koulè kreyon nou gen nan men nou an? Se yon kreyon wouj. Ou kapab di l an franse, c'est un crayon rouge. Quelle est la couleur de ce crayon? C'est un crayon rouge. Ki koulè kreyon an? Se yon kreyon ki wouj. Donk mentnan tout moun konnen koulè ki rele wouj la. Maintenant, c'est fini pour les maths. On va passer à l'éveil. M ap mete de objè devan nou. Oke? Mete kreyon sa a epi mete kreyon sa a. Èske nou wè kreyon yo, yo sanble? Yo sanble wi, men èske m kapab di ke yo parèy? Non, poukisa? Ebyen yo pa gen menm grandè. Gen youn ki pi long, gen youn ki pi kout. Gen yon pli gran, gen yon pli peti. Sa se yon gran kreyon, sa se yon ti kreyon. Donk, menm jan ke objè yo kapab gen koulè diferan, yo gen dwa tou gen grandè diferan. Yo gen dwa gran oubyen peti. Oubyen yo gen dwa gwo oubyen piti. Yo gen dwa gran oubyen peti. Pa egzanp, si w se yon granmoun avèk yon timoun 2 zan, kiyès ki pi gran? Kiyès ki pi peti? Granmoun nan pi gran, timoun nan li piti. Donk, les objets n'ont pas toujours la même grandeur. Mentnan, m pral mete paj la devan nou. N ap gade des objets. Gen objè ki gran, gen objè ki peti. Oke, tout moun ap gade yo, gade chosi w yo. Gade byen wi, mete dwèt nou sou soulye yo. Mete dwèt nou, mete endèks nou sou sa ki pi piti a. Trè byen. E pou bokit yo? Mete endèks ou sou sa k pi gran. Oke, donk, les objets que nous regardons, objè n ap gade yo, yo kapab gran oubyen piti. Les objets peuvent être grands ou petits. Dèfwa tou nou kapab di gwo, yo kapab gwo oubyen piti. Gran oubyen piti. Gran, sa vle di grande taille, wo. E yo kapab piti. Voilà. C'est fini maintenant pour l'éveil. On va prendre la pause. Ok, mentnan nou pral pran poz la. Kòm mwen di nou, nou pral tande ti mizik la toujou. Nou gen dwa balanse kò nou pou nou kapab detann nou. Epi nou kapab resite pwezi a kounye a, wi, nou kapab di l an kreyòl, nou kapab di l an franse. An kreyòl, kisa nou t ap di ankò a? On gran abe, on abe wo ki te manje anpil, li t ap fè klas avèk timoun ki tou ap dòmi. Epi li menm li konprann timoun yo ap koute li, li di, ala timoun yo saj, ala timoun yo dousman, se kankou ti zwazo m met nan kalòj. E an franse, nou ap di A E I. Un grand abbé plein d'appétit faisait la classe à des enfants endormis. Que les enfants sont sages, disait-il, c'est comme des oiseaux en cage. Epi kounye a, nou pral chante avèk timoun yo. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka vin fò, pou m reflechi byen. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka tounen yon gran sitwayèn. Mwen antre nan lekòl toupatou pou mwen ka tounen yon gran sitwayen. Voilà, c'est fini pour la pause. On va maintenant reprendre le travail avec la lecture. Nou konnen nou toujou nan menm paj la. Kisa n ap li? N ap li la lettre E. Men pa bliye lòt lèt nou konnen deja yo. Donk nou pral li tou sa nou wè sou paj la. Depi anwo. Lè nou rive nan imaj yo, n a kapab bay non yo, epi pou imaj ki pli ba yo, m ap vin jwenn nou ankò. Alezi. Ebyen oke, on a tout lu. Nou pa bezwen m ankò non kounye a pou nou li E sa yo avèk O, A, I. E pou mo yo tou, nou te fin konnen le melon, les cheveux, les yeux, le cheval. Mentnan gade desen ki pli ba yo, nou rekonèt yo. Premye a ki sa l ye? S on grenad. E lòt la s on ti pake kreson. Nou konn wè kreson nou manje a? Ebyen men yo. Men sa k rive, gade non yo anba a. Manke yon lèt, yo mete ti pwen. Ki lèt ki manke? C'est la lettre E. Très bien. Mentnan, ki sa n ap li? La grenade, le cresson. Vwala. Nou kapab li yo trè byen. Mentnan, ki sa nou pral fè? N ap pran kreyon nou. Nou prale antoure tout E ki genyen nan mo ke nou li anwo yo. Nan melon, nan cheve, nan zye, nan cheval. Sa nou fè l byen rapidman, m pa menm bezwen mande nou. E kisa nou pral fè anba a? Oke, nou pral mete E ki manke a. La grenade, le cresson. Voilà. Maintenant, c'est fini pour la lecture. On va passer à l'écriture. Mentnan, n ap toujou kenbe kreyon nou nan men nou. N ap toujou kenbe kreyon nou nan men nou. Epi n ap pran ti fèy bwouyon an. Mwen pral di nou de vwayèl. Oh. Mwen pral di nou de lèt ke nou konnen deja. I, O, E, A, E. M ap di yo ankò. I, O, E, A, E. N ap repete jan m di nou an. Ale. I, O, E, A, E. Fèmen zye nou, repete l ankò. I, O, E, A, E. Mentnan, avèk kreyon an, nou pral ekri yo nan menm lòd la sou ti fèy bwouyon an. Oke, sè fè. M ap di l ankò, gade si nou ekri l nan lòd la. I, O, E, A, E. Nou konn sa m sot fè la? Mwen sot dikte nou lèt yo. Yo pa devan nou, mwen di nou, epi nou ekri li. Kounye a nou mèt al kontwole menm nan liv la, akote kote n sot ekri a, nou pral wè l. Dikte a se I, O, E, A, E. Vwala. Donc maintenant, c'est fini pour l'écriture. Nous allons passer aux maths. Maintenant, c'est les maths. E mwen premete devan nou paj matematik la. Ok? Mentnan, nou pral fè yon bagay pou kont nou. N ap desine yon objè, kèlkeswa objè a n ap desine a, men fòk se yon objè ki wouj. Se nou menm k ap chwazi. N ap chèche yon bagay wouj, n ap fè desen an, lè w fini n ap pral kolorye l an wouj. Nenpòt sa nou vle. Depi l wouj, n ap kolorye l an wouj. Ale, sa va? Kisa chak moun chwazi? M sipoze gen moun ki chwazi yon tomat, piske n te deja pale de sa. M sipoze gen moun ki chwazi yon flè, yon choublak ki tou wouj, oubyen yon woz wouj, yon bougenvilye wouj. Se flè nou gen isi yo, wi. Oubyen si w gen yon jip ki wouj tou, ou gen dwa mete l, wi, men nou ta pito yon bagay ki toujou wouj ke tout moun konnen, kankou tomat la. Ou gen dwa mete yon seriz ki mir, l ap wouj tou. Donk vwala, donk m sipoze ke chak moun byen chwazi yon objè ke l konnen ki de koulè wouj. Ok, maintenant, c'est fini pour les maths. On va passer encore à l'éveil. Mentnan, m mete devan nou e paj evèy la ki genyen gran e peti. Tout moun chèche paj la, wi, ki te gen soulye ki gran, ki peti. Vwala. Mentnan, kisa nou pral fè? Nou pral mete yon pwen sou tou sa k piti yo. N ap mete yon ti pwen. Answit, sou tou sa k pi gran yo, n ap mete yon gran pwen. N ap mete yon gwo pwen, yon ti pwen. Answit, nou pral kolorye an wouj les plus grands. Nan chak gran soulye yo, gran règ la, gran bokit la. N ap ba yo lakoulè wouj. Vwala. Answit, nou konn yon moun ki wo anpil deja. Kilès sa ye? Un grand abbé. Sa vle di se yon gran monpè. Nou kapab desine l? Eseye pou nou wè. Oke. Donk, tout objè nou, n ap gade yo, genyen ki gran, genyen ki gwo, epi genyen ki piti. Nou gen dwa desine yon gwo madanm tou, wi, akote monpè a. Oke. Donk, les objets peuvent être grands ou petits. N ap repete sa tout moun. Les objets peuvent être grands ou bien petits. Voilà, c'est fini pour l'éveil. On va passer maintenant à la page multilingue. Wi, ebyen, nou konnen n ap pale espayòl ankò jodi a. Buenos días a todos. Buenos días, señora Paul. Siéntense. Gracias, señora Paul. Kounye a, nou pral pale avan. Habla primero. Buenos días, señora Paul. Buenos días a todos. Siéntense, señora Paul. Gracias. Ok. Maintenant, c'est fini pour aujourd'hui. Nou fin travay pou jodi a. Pa bliye ke nou menm nou poko fin travay e ke se pou nou reprann tout bagay ankò pou nou kapab byen konnen yo, pou nou kapab fò lè m vin travay avèk nou la prochèn fwa. Paske pa bliye ke nou mèt repete tèt nou, je suis intelligent. Ok? Alors, au revoir tout le monde, à la prochaine.